Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Kèlkeswa kote w ap tande m, w ap koute m. Mwen salye w trè fò. Kesyon m pou ou jodi a, kèlkeswa sa ke ou te ye nan mond lan, depi ou se Ayisyen, kesyon sa se pou ou. Èske se tout bon w ap kite Ayiti efondre? Èske se tout bon w ap kite Ayiti nan kondisyon li ye la? Èske se tout bon w ap kite lame dominikèn nan pran sòl la pou li? Se ou k ap reponn kesyon sa a. Lè pastè, paske nou twouve nou nan kominote evanjelik la, lè pwofèt, lè zapot, lè doktè, èske tout bon mesye nou p ap mete men nou nan pat la pou n di Ayiti fòk li leve? Nou aprann lòske Izrayèl twouve li nan detrès, twouve li nan difikilte, pou yo te byen, fòk yo ta retounen lakay yo. Pou yo te viv alèz, fòk yo ta retounen nan peyi yo pou yo santi yo byen. Paske toutotan yo pa nan peyi yo, yo pa santi yo alèz. Men jodi a, ou pati kite Ayiti. Moun k ap kritike l la se ou. Moun k ap pale l mal la se ou. Jodi a, ou mete Ayiti nan eta l ye la jodi a. Se ou k pou leve Ayiti. Bondye ap tann ou. Se ou k pou leve l. Jodi a nou gen pilye pastè, pilye evanjelis, pilye apot, pilye pwofèt, pilye doktè, pilye sèvant e sèvitè de Dye. Men, se tankou nou pa t gen yonn. Tout moun di yo pa nan politik. Tout moun di yo p ap foure bouch yo nan kesyon politik. Men tout moun ap mande lajan. Tout moun ap fè zewo tounen nèf. Tout moun ap fè koze anba chal. Yo di yo p ap rantre nan politik. Kote yo manje? Nan peyi a. Kote yo fè tout afè yo? Nan peyi a. Ou pa nan politik. Men jodi a, men Ayiti. Men Ayiti. Se ou k konnen kisa w ap fè avèk Ayiti. Se pa blan k ap vin fè l pou ou. E Ayiti pa gen pwoblèm prezidan. Ayiti pa gen pwoblèm prezidan non. Ayiti pa gen pwoblèm prezidan. Ayiti gen pwoblèm konsyans. Ayiti gen pwoblèm jistis. Yon pèp san jistis pa kapab avanse. Yon pèp san kè pa kapab avanse.